Mesdames et messieurs, bonsoir. Non mwen se Doktè Paula Chrysostome. Mwen vin bò kote w apremidi a pou m pataje avèk ou yon gwo nouvèl. Nou gen yon konferans de fami ke n ap fè nan wikenn Memorial lan. L ap kòmanse vandredi 23 me, l ap fini dimanch 25 me. Men 2 jou ki pi enpòtan yo se vandredi 23 e samdi 24, kote n ap gen yon konferans se kòman w prezève sante mantal fanmi w. N ap viv nan yon tan ki trè difisil, kote ke nou enpakte pa nouvèl yo, nou enpakte pa sa k ap pase yo. M vle pou n vin ansanm, pou vin aprann ansanm kòman ke n kapab prezève sante mantal nou. Nou gen dè entèvenan e kèlke moun ki an la matyè ki pral pale sou kesyon mantal, ki kap pale de kesyon kapab leve timoun yo, kòman w ka prezève, kòman fanmi kapab entèrak avèk lòt, avèk youn lòt. Epi tou nou genyen Eddy Crispin ki travay nan Boston Police Department k ap vini pale avèk nou tou sou dwa nou kòm imigran, dwa nou kòm imen, si polis rete nou oubyen si n al nan kot, eksetera. So, m ap mande w make jou an. Vandredi 23, samdi 24. Vandredi 23 de 7 è di swa a 9 è di swa, n ap kòmanse konferans lan. Samdi, n ap kòmanse a 9 è di maten jiska 5 è. Epi n ap fini nan aprèmidi a yon movie ke anpil fanmi ap enterese tande, se The Forge. N ap enterese w, vin ansanm avèk nou. Nou sèlman chaje pou breakfast avèk lunch, men apre sa, tout bagay yo, konferans lan se yon konferans ki free ke l ye. So, n ap tann ou 23 me, vandredi 23 me, samdi 24 me, nan 14 Technical Park Drive, Holbrook, Mass. 02343. 14 Technical Park Drive, Holbrook, Mass. 02343, oubyen rele nan telefòn 781 963 63 10, 781 963 63 10. Esperan ke nou tout vin ansanm pou n kapab fè jou sa a, pou n kapab reyose jou sa a ansanm.